DCPJ arete Metellus Fegens. Yo arete misye Monbrun, Monben Krochi, pou asasina ke l fè sou mennaj li. Le 10 novanm 2020, nan senkyèm seksyon Gran Fò, Fò Jak. Misye fin fè l epi misye antere l. E se apre 17 jou ke Meriken Scotland dekouvri kadav la. Yon pati nan kò l bèt te kòmanse devore, e misye al kache Monben Kwochi. Alò, misye gen 26 an. Se premye moun ou tiye nan vi w? Ou mèt pale wi. Pale pi fò non. Premye moun ou tiye nan vi w? Yo, zanmi vini non. Sa ki te pratikman atire atansyon tout moun sou rezo yo, premye janvye, vrèman movèz nouvèl, kote ke genyen yon jèn, Sherley Montfort, 20 ans sèlman, ki pèdi lavi li le premye janvye 2021, e se mennaj li ki asasine l ak plis pase 25 kout kouto. Aktyèlman, otè la, li nan dcpj e popilasyon ap wè misye, ki rele Zenden Anderson Cheristal. E se papa li ki kondwi li nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a, misye kouri, l al kache Klèsin. Se yon asasina, yon krim san parèy. E si nou ap gade videyo kote ke yo kò Sherley an, se yon bagay ki orib. Se penyen an san de la tèt o pye, li pran kout kouto tout kote nan kò l, nan sen l, nan pati li, nan janm ni, nan tèt li. Gen tou Metellus Fegens ke yo arete nan Monben Kwochi pou asasina tou ke l fè sou mennaj li, epi li antere l. Le 10 novanm 2020 sa te fèt nan senkyèm seksyon Gran Fò, Fò Jak. E se meri Kenskòf la apre 17 jou ki dekouvri kadav lan e yon pati nan kò l bèt te kòmanse devore. E misye li menm, asavwa Metellus, t al kache nan zòn Monben Kwochi. Pou le moman, e popilasyon an ap wè vizaj jenòm sa a, Metellus. Direksyon Santral Polis Jidisyè a arete le 23 desanm 2020, nan Riyèl Vag, Patrick Junior 1100. Enfraksyon repwoche, usurpation de titre. Mòd operatwa misye, li kreye yon kont WhatsApp sou 31 20 81 25 sou yon non yon ekonomis de la place ki viktim de li e li ap mande lajan e li kreye òganizasyon tou e li fè moun yo kwè ke se òganizasyon sa la pou ede moun epi men se kòb ke lap fè e gen plizyè moun ki viktim de li don ekonomis de la place sa ke nou pale a. Dcpj resevwa plizyè plent, vrèman plis de 2000 plent pou ane 2020 an, de moun ki y ape rele yo sou telefòn, fè menas sou yo, di yo ke yo peye yo pou yo tiye yo, e yo di moun nan, nou wè w jèn, nou wè w bèl, vo mye ke ou bay yon ti kòb, voye l sou MonCash, e pou nou kapab pa fè sa yo voye nou fè. Alò, mesye sa yo, sa yo fè? Yo antre sou MonCash lan, yo fè etwal 202 dyèz, epi yo swiv pwosedi lan, epi yo voye yon nimewo telefòn, epi yo di men montan y ap voye, epi rapidman, si w te sou MonCash, non w monte. Epi, pap, yo pran non an, epi yo pran telefòn nan, e sa k fè lè yo rele w, yo di w rele entèl, rapidman w panike. E nou konprann sa. Epi, rapidman, ou kapab voye yon kòb. Kounye a, ou gen yon lòt mòd operatwa. Mòd operatwa ou genyen kounye a, se pase devan biznis moun. Epi, ekri yon nimewo nan yon ti katon. Yo lage devan pòt lan. Epi, aprè, yo fè w konnen ke yo peye yo pou yo asasine w. Alò, yo pa vle asasine w. Voye kòb sou nimewo sa a ke yo kite sou kat la. Se de dosye ke n ap trete o nivo de la dcpj. E gen moun ki tèlman panike ki menm kouri kite peyi a lè bagay sa yo rive. E nou konnen te gen anpil plent o nivo radyo kote ke moun yo t ap plenyen de sa. N ap travay sou kesyon sa a e se sèten ke n ap rive pa epengle ansanm de vagabon, de bandi sa yo ki ap kreye pè nan fanmi, nan sosyete a. Mèsi. Yon kesyon, yon kesyon, yon pòtpawòl. Hervé Noël Radio Kiskeya. Donk pa t gen rezistans nan operasyon 2 janvye Kanaran. Sa k eksplike lapolis tiye 3 nan mesye yo e san ke pa t genyen konfwontasyon vrèman. Kontinye eksplike nou. Nou wè ansanm de materyèl ki sezi yo. Nou wè zam, nou wè lòt minisyon. Sa vle di, sa se zam ke yo sezi lò de operasyon an. Klè ke l esplike ke nèg yo te ame e lapolis li menm te fè travay li. Men, li enpòtan pou m di, paske gon mo itilize la, tiye. Lapolis pa yon òganizasyon ki la pou tiye. Lapolis la, lè gon sitiyasyon, lè mennen operasyon nan yon zòn, li ale pou l pwosede a. N ap pale tou de operasyon ke lapolis te mennen le 2 janvye 2021. Operasyon sa a te genyen plizyè inite lapolis ladan li, donk, SWAT, bri, BOID, CIMO, udmo, egalman komisarya Kwadèboukè, e ki te an sipò avèk otorite legal ki nan zòn Kwadèboukè a. An total, genyen 4 pistolè ki sezi, don yon pistolè de kalib 9 limèt pou lapolis nasyonal. Pistolè sa a, se pou youn nan polisye ke yo te atake nan zòn Mòn Kabrit. E se pistolè sa ke nou jwenn nan men mesye sa yo. Yon fizi daso AR 15, 2 zam fabrike. Genyen 87 batch ki gen ekrito FADH. E n ap di, tout batch sa yo ke nou rekipere yo, dcpj pral lage avi de rechèch dèyè tout moun sa yo. Genyen tou 28 telefòn, 4 ensiy bsap, 2 veyikil konfiske, an total 8 arestasyon lò de operasyon sa a. Malerezman, te genyen 3 moun ki te blese mòtèlman. Moun ke arete yo se Deluis Joseph, 57 an, misye te sou-lyetnan nan lame Dayiti e egalman resòtisan ameriken dorijin ayisyèn. Marcellus Lunis, 44 an, Jean Rony Belfond, ki genyen li menm 43 an, Okel Pierre, 25 an, Aris René, 24 an, Herbens Nefly Deolus, ki genyen 24 an, epi Renoir Aubert, 24 an, Philomène Philemon Deris, 44 an. N ap note konsènan Deluis Joseph, jan n sot di an, misye resòtisan ameriken, orijin ayisyèn. Misye te ap viv Boston. Misye antre, li pase pa Sendomeng, li vin Ayiti le 30 desanm 2020 e se sou demand kòlèg li nan lame, Audelens Belizaire, ki te voye chache l pou an ranfò egalman pou ke l kapab finanse mouvman an. E misye bay tèt li non chèf revolisyonè e liberasyon Ayiti. Pou le moman, yo kontinye ap kwizine mesye sa o nivo de la dcpj e se sèten genyen lòt konsiderasyon ke nou pral fè konsènan dosye sa a. Asavwa, sa ki te pratikman atire atansyon tout moun sou rezo yo, premye janvye, vrèman movèz nouvèl, kote ke genyen yon jèn, Sherley Montfort, 20 tan sèlman, ki pèdi lavi li le premye janvye 2021, e se mennaj li ki asasine l ak plis pase 25 kout kouto. Aktyèlman, otè la Li nan dcpj e popilasyon ap wè misye ki rele Zenden Anderson Cheristal. E se papa li ki kondwi li nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a, misye kouri, l al kache Klèsin.